Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Techno TV yo. E jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo. E dans le but, kote mwen vin pale nou de live maryaj pa m gen li pral fè a, kote ke pa rete tan ankò. E manke sèlman yon jou, piske jodi a 19 me, padon, jodi a 17 me, e live la li menm li te pwopoze 18 me. E live la ap fèt 18 me, e mwen vin pale nou de bèt maryaj tou. Bèt maryaj, kote mwen fè 2 videyo pou m kapab enfòme nou sou maryaj la deja, kote li bay yon bonis. E pou kapab jwe ak bonis sa, e w ap fè premye depo, pa egzanp, mwen menm pou m te jwe ak bonis pa m nan, mwen te fè premye depo m e 25 goud. E depo a fèt nòmalman, mwen jwe ak bonis lan. E mwen kòmanse gen match nan fich la pou prèv. E padon, pou prèv, m ap montre nou kote mwen kòmanse genyen match nan fich la. E vwala. Men ni, la nou wè ti kout vè a nan match e bon, Pierrico Unido vè Italiano. Se yon match ki t ap jwe o Chili. Mwen te jwe viktwa ti ekip sa. E li gentan genyen. E jodi a, Liverpool, Rangers ap jwe demen. E Liverpool ap jwe jodi a. E bon, m pa wè Liverpool la non, petèt li anlè. E se match sa yo mwen jwe, sa vle di vrèman yo, e bonus lan jwe, e men li, jan nou wè l la, mwen gentan genyen match ladan. Ebyen, se sa mwen t ap montre nou. Bon, m ap, e ou menm ki poko enskri nan paryaj sa, m ap envite w ale nan deskripsyon videyo sa, w ap jwenn lyen an, pou kapab klike, e pou kapab enskri ladan byen fasil. Ebyen, e m ap rantre nan sijè prensipal la, ki se live paryaj pa m nan, li menm ki pral fèt e demen. Live paryaj pa m nan ki pral fèt demen e sou Instagram, kòm dabitid, e a 6 è, 6 è PM. A 6 è, live la pral fèt. Kote ke paryaj pa m li menm li pral bay 18 moto e petèt yon machin. Ap gen machin, mwen pa konn si te youn, si te de, men mwen panse se youn. E paryaj pa m pral bay 18 moto avèk yon machin. E pou sa k konsène e amatè yo, konnen chak live paryaj pa m toujou bay de bonus, de bonus. E sa vle di, kòm dabitid, pral genyen bonus pou amatè yo, pou amatè paryaj yo. Sa vle di, ou menm ki ta vle jwenn bonus pa w la, ou gen yon sèl opsyon ki abòne avèk chanèl sa. E epi, lè videyo a, lè kòd pwomo a tonbe, nou menm nou pral fè yon videyo e pou nou kapab e montre w ki kòd pwomo pou met rantre pou w kapab benefisye bonus la. E pou le moman, e yo poko lage konbyen kòb yo pral bay amatè yo, konbyen kòb ou pral jwenn ou menm ki pral gen chans e gade videyo sa e anba live la tou. Konbyen kòb ou pral jwenn, yo poko bay li, men m panse ke e avan jounen an fini, mwen kapab e jwenn li e pou m fè yon videyo avèk li pou nou, pou m kapab di nou konbyen kòb reyèlman nou menm nou pral jwenn. E pa bliye, e ban m fè yon ti pale avèk nou sou paryaj lakay. Pa bliye, ou menm ki poko enskri nan paryaj lakay avan tou, pa bliye al enskri e nan espas kòd parenaj la, w ap rantre WNZKA. WNZKA, se kòd parenaj, kapab enskri nan paryaj lakay. E paryaj lakay fèk rantre yon bagay la, kote ke ou kapab fè fich avèk 5 goud. Pou fèt manman an, si ou gen 5 goud sou paryaj lakay ou menm, ou kapab fè fich avè l. E se nouvo bagay paryaj lakay li menm li vin avè l la. Sa vle di pwofite paryaj lakay, ou menm ki poko enskri, jan m di w la, al enskri sou paryaj lakay avèk kòd parenaj sa ki se WNZKA nan espas kote e ki rezève pou sa. E live la demen an, m panse se yon gran live ki pral chofe e pral bay anpil kado. Mwen envite nou abòne pou nou kapab rete enfòme de tout sa ki pral genyen e tout sa ki pral fèt. E non sèlman se pa, non, e dirèj, se pa sèlman nan paryaj la, e nan paryaj pa m, e osi nan tout lòt paryaj yo, depi gen bon bagay, m ap enfòme nou. E mwen konseye nou tou al jwe nan Bet 509, se yon bèl paryaj. E mwen jwe, mwen genyen match. E mwen genyen match, jan m sot montre nou la, nou wè yo gentan mete chapo vè pou mwen. E. Mwen fè depo byen fasil, e sof mwen poko eseye retrè a, men mwen pase retrè a li menm, li trè bon tou. So, ale, al jwe nan Bet Paryaj. Pa bliye abòne pou rete enfòme de tout sa k ap pase nan paryaj yo. Mèsi, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye abòne pou nou kapab resevwa kòd pwomo a, pou nou benefisye bonis pa nou an. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.